Sa w fè Grégory? M ap pike Grégory Toussaint. Nan seremoni w la wi. M ap pike pastè Grégory Toussaint nan seremoni m pral fè a. Paske Kòman w ap pike l la? M ap pike l ni ake, m ap pike l, m ap achte pwen ake, m ap pike Grégory Toussaint pou lòd. Paske l te ban m 1 an pou m te mouri, m la toujou menm. Bonjou, bonswa la fami, tou depan de lè ke ou pral gade videyo sa, nou salyew trè fò nan videyo sa. E nou kwè ke ou gentan tande yon ougan ki gentan pwomèt ke pastè Gregory Toussaint pwal mouri. Mwen konpwann rezon an e pou w fè it fò w chèche yon moun ki gentan ap mennen pou w choute sou li e lòske w pale de li lè sa plis moun pral vin rekonèt ou. Ti bòkò sa oubyen ti ougan sa ti malfektè sa ki pwononse sou lavi òm de Dye an sou lavi sèvitè an. M pa swete mal pou li, men o pli m ta vle ke Bondye chanje lavi l, m ta vle Bondye fè l konvèti, paske ou pa repete, ou pa pwononse konsa sou lavi wen Bondye. Li mande konkou avèk dyaspora a pou l fè sa ke l gen pou l fè. Men nou kwè, Les yeux de l'Etènèl sont en tout lieu, il regarde le bon et le mauvais. M swete nou viv videyo avè m, nou pral tande 2 pawòl misye repete kontre pastè Gregory Toussaint. M kwè videyo sa, fè l mache pou pastè Gregory Toussaint kapab rive jwenn videyo sa. E m pa mande pou l fè yon repons a jèn gason sa, men ke l kite Bondye li menm fè repons pou li. Pa bliye. A jèn gason sa, men ke l kite Bondye li menm fè repons pou li. Pa bliye abòne, pataje, like, kòmante pou di m kisa w renmen. Se toujou li menm, chanèl moman, chanèl tout peyi an. Sa w fè M ap pike Gregory Toussaint. Nan seremoni w la wi. M ap pike pastè Gregory Toussaint nan seremoni m pral fè a. Paske Kòman w ap pike l la? M ap pike l ni ake, m ap pike l, m ap achte pwen ake, m ap pike Gregory Toussaint pou lòd. Paske l te ban m 1 an pou m te mouri, m la toujou menm menm, m ap ba w delè w ap mouri, m ap montre w w ap mouri Gregory Toussaint. Ou pa anyen, ou pa nan batay. Ou se yon ti pastè dèyè manman, ou pa gen pouvwa. One love. Pastè Gregory Toussaint, m pral make w pi di. Koulèv la pral file nan kan w lan, nan 40 jou ou pral fè a, ki se 48 nwit, kote ke ou gen plan pou bay fidèl, pou bay moun ki anndan legliz yo, nan non Èzili Mapenn, Èzili Boran, Èzili Je Wouj, sa p ap pase. E pastè Gregory Toussaint, si w pa admèt ke se 3 fanm Dejip k ap travay avè w, ou wè nan 40 jou sa w pral fè a, koulèv la ap dezapwouve w, menm jan koulèv la te dezapwouve pastè Muscadin lè l te moute, lè l te moute chè la. E jodi a tout moun wè sa ke pastè yo pran kou. Tout pastè pran kou. 95 pousan pastè ki la se blofè. Ann pran egzanp tankou ti pastè ki rele Mackenson. On ti bagay dèyè manman k ap fè bif avèk pastè Marco. Pastè Mackenson pa ka anfas pastè Marco. Pastè Marco gen on antite ki ekstraòdinè k ap mache avè l. Jodi an nou wè nèg yo ap fè bif antre yo menm bagay rans tout se kou. E pastè Gregory Toussaint, kòm ou te di ou va achte on vès nwa pou mwen depi ane pase, e vès nwa sa ou pa janm mete l, mwen ta renmen ke ou voye vès nwa sa fè m kado pou m met sou mwen, paske mwen menm, Anperè Katchapika van van devan, m ap fè kare tounen nan mouda w pou pi rèd, e m ap tounen w koulèv 7 tèt anndan mouda w pou pi rèd, m ap dezapwouve w pou pi rèd. E 3 fanm Dejip sa w ap sèvi anndan legliz ou an, y ap dezapwouve w nan jou k ap fè 7 jou pou yo pral fè a, fòk koulèv la file sou chè a pou yo dezapwouve pastè Gregory Toussaint. Son bòkò an kachèt pastè a ye la. Son bòkò an kachèt, on ti gangan dèyè manman ki inisye nan mond envizib, ki gen twazyèm èy la ki kanpe avè l, pastè Gregory Toussaint jounen jodi a ki panse li kapab blofe yon popilasyon. E m ap di Gregory Toussaint sa, ou wè tout lajan ou gen nan men w yo, fè tout sa w gen pou fè, avan w mouri w ap pòv, paske w ap ret nan men w. Mwen se Anperè Kasapika, 37 43 43 32, 32 01 91 57. Kisa ki motive w pou kanpe anfas pastè Gregory konsa? Se misyon m. Misyon pa m paske pastè Gregory Toussaint lè l te parèt an Ayiti pou l te fè 40 jou l la li pa t frape ak onè ak respè. Le ou la fason, mwen se anperè, men fòk ou konnen nan tèt anperè a gon lòt anperè ki sou tèt li. Depi ke yon moun ap sot nan yon sektè, w ap vin fè yon lòt bagay nan yon sòl, se yon peyi, ou sipoze wè avèk moun ki wa vodou a. Èske Gregory Toussaint te kontakte wa Senklo? Non. Lè mwen menm mwen fè l, se espri m, antite m, se manman Sentàn a Pè Venture Secours ki te ban m pouvwa pou m te dezapwouve pastè Gregory Toussaint. E m ap toujou dezapwouve pastè Gregory Toussaint e m ap moutre Gregory Toussaint li pa nan batay e l p ap janm pèdi batay, ou gen pou w anfondre ak nan sa w ap fè a paske ou s on blofè, ou s on magouyè, Gregory Toussaint, koulèv 7 tèt la gen pou l file. On ti moso pou chak moun. Pou moun ki t ap pale yo, m pral montre nou yon ti bagay tou piti. E gon pakèt bann nèg ki pa bay moun respè nan peyi Dayiti. Nou pa vle onore onorab Fantom. M ap di nou sa, Fantom se yon onorab li ye, Fantom se yon mèt li ye nan sa l ap fè a. Kòm Ti Djo Ti Djo Zenith ki fè kansè kolon, yon ti masisi k ap konyen nan mouda, ki panse l ka ranse a Fantom. Tout nèg ki anfas Fantom Tapajè ou anfas katchapika vivan devan. M ap di nou sa jodi a mesye. Fantom gen mèt. Fantom pa nenpòt moun. Wè si Fantom, pitit manmi Soso a, te nenpòt moun, li t ap mouri Ayiti deja. Se sa k fè l kite peyi a ba nou. Tout nèg k ap di etchemay, etchemay, tout nèg ki nan etchemay yo se yon dal masisi nou ye, yon dal pousi nou ye. Paske anpil nan nou, 95 pousan nèg ki atis ayisyen, yon sèl espwa nou genyen, se fè mizik pou nou vwayaje al nan peyi tout ansanm. Lè nou fin rive, nou pa bezwen ni mizik, nou pa bezwen ni Ayiti. Paran sa Fantom Tapajè. Banm moutre nou bagay. Nou wè èv mwen a Fantom, a di Fantom son nèg ki gen pitit. On nèg depi w ranse a Fantom ranse avè m. Jodi a si m ka youn nan gwo ougan genyen nan peyi Dayiti, Fantom kontribye ladann tou. Si m ap viv m pa mouri, Fantom kontribye ladann. M pap tann se lè Fantom mouri pou m onore Fantom, menm jan n ap fè Master G, lè Master G mouri n ap onore Master G an, Fantom on love pou ou. Sa se èv mwen. Moun k ap di m pa atis yo. Nou wè? Premye albòm mwen. Gen anpil nèg la k ap fè albòm, ki fè albòm, k ap fè mizik menm albòm yo pa gen wè sa yo rele w ak de nesans nan mizik yo poko gen sa w poko gen ak de nesans ou nan mizik tankou gen anpil ti rapè tankou nèg k ap pale tankou ti baky k ap pran pòz li ti baky baky m ap di w sa baky epi Dye ki kite akèn pou ou ou konprann epi pastè Gregory Toussaint nan moun w pou pi rèd bwa kale pi rèd m ap dezapwouve w 37 43 43 32 tout dyaspora ede m pou m reyisi gran seremoni an. 24, 25, 26, 27. Nou wè? Premye track la, se Pa Fistre, featuring Fantom. Dezyèm track la, Mwen ta renmen konnen, featuring Don Dodo. Twazyèm track la, se I'm on E. I'm on E an siyifi m pa gen lajan, lò razè, ki se Mèdès and PJ. Mèdès, respè pou ou. PJ, respè pou ou. Katriyèm track la, se Wè Mazo Z. M fè l avèk yon nèg ki nan Cash Money ki rele J Will. Antou, track la gen 12 track sou li. Sa se ansyen album mwen m te fè nan Tapajè Record. Nou wè, moun k ap di Fantom yo, Fantom gen pitit tande. Men m se pitit, m ap pale pou tèt mwen nan sektè vodou an. Nan sektè vodou an, pou mwen menm, m pa ka di se yon move chwa. E m kwè se yon bon chwa ke yo fè tou pou Garry Conille. Si Garry Conille li menm, li vin travay, fòk li kapab gen yon fòs de kapasite, matirite pou li pale ansanm avèk pèp ayisyen an ki gen tout tan sa k ap soufri an, ki gen plis dèzane k ap pase mizè, ki pa gen lekòl, ki pa gen kay pou rete, ki pa gen dlo potab pou yo bwè, ki pa gen okenn espwa. Men fòk premye minis la li menm kapab vin avèk yon bidjè pou l di popilasyon an men kijan yo pral atann ansanm avèk tout sa moun yo gen pèdi nan peyi Dayiti. Men kisa n di tèt nou lè nou wè Garry Conille fè plis pase 10 an andeyò peyi a e se pa Ayisyen k chwazi l epi se li k premye minis jodi a, èske n panse l konn pwoblèm peyi a vrèman? Sa moutre w, sa vin moutre w Jounen jodi a, moun yo t ap rele di yo ki se kò gwoup lan, moun yo t ap di ki se anbasadè, anbasadris Lèzetazini ki pa vle Ayiti avanse an, jodi a sa vin demoutre nou menm pèp ayisyen, nou pa gen kapasite de politik lakay nou. Politisyen yo se yon dal visye yo, yon dal sousou, yo oblije gratyalize anpil nan 95 pousan nèg ki a vès anndan peyi an ki di yo se politisyen. Jodi a, ameriken moutre w se li menm ki gen pouvwa a, se li ki ka chwazi. Nèg yo al pran Garry Conille pandan l ap dòmi, Garry Conille pa t menm konnen si l t ap premye minis. Jodi an gen moun ki nan peyi an la, ki t al depoze pyès, ann pran egzanp tankou Ti Youri ki t al depoze pyès, dot en dot ankò ki t al depoze pil pyès, yo pa menm okipe sou yo. Men moun pou yo chwazi an, blan te gentan konnen Garry Conille se jwè Clinton li ye, yo rale Garry Conille nan tiwa a pou yo fè Garry Conille vin fè djòb yo. Mwen menm antanke anperè kap chape van vante van, mwen ap di avèk PM nan byenveni lakay li, men ak on sèl kondisyon. Pa vin fè djòb sal pou okenn moun. Si w vin fè djòb sal pou bòs ou, lanati pral kale w, antite yo pral bat ou e w ap plonje nan lanmè menm jan avèk ansyen PM nan ki se Ariel Dankanny. Alò, e Katchapita e Anperè a, tou dènyèman nou te wè e plizyè polisye t ap bouskile w nan rantre vila dakèy la pandan seremoni drapo a. Donk kisa, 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 kisa w te fè, sa k pase menm? Nan vila dakèy la, se yon fim ki t ap moute paske polisye sa yo pa gen okenn kapasite ansanm avèk 7 moun sa yo ki anndan an. 7 moun ki te anndan an se fim y ap moute. Nou pa ka di n ap fè drapo, fèt drapo yon peyi, yon nasyon, n ap fè fete drapo pou yon pèp, pou n al fete l nan vila dakèy. Jodi an, kot fyète m? Kot fyète chak grenn nan moun sa yo ki nan 7 tèt la? Èske lè di fèt drapo nou di fèt yon peyi, fèt yon pèp, yon nasyon? Desalin te batay pou nou, pou n te fete fèt drapo Akayè chak 18 me, men se sa nèg yo t al fè. Nèg yo pa t vle m antre, nèg yo te di ke mwen pa t gen kat VIP. Sa ka rive ke yo te bloke mwen, mwen menm mwen te fè entèvansyon pa m, mwen te fè vwa m pase, m te fè mesaj mwen pase. Menm moun k ap bloke w la, se moun ki sot anndan sen w. Moun k ap ki pa vle w avanse a, e pitit malere a, malerèz la, moun ki pa ka manje, moun ki pa gen okenn espwa a, se yo k ap bloke w. Jodi an, mwen m te, lè jou sa m te demontre yo kapasite pa m, m demontre moun yo pouvwa pa m, paske pouvwa, pouvwa sa ki la a, koulèv 7 tèt sa ki la a, tout PM Gary konnen, yo moute sou do m. Paske se mwen k t ap pran gaz, se mwen k t ap pran bal kawotchou, se mwen k t ap kase vèvè nan lari an, se mwen k t ap rele aba Ariel Dankanny. Jodi an nou wè gen yon pakèt bann ti gwoup moun ki bezwen akapare pouvwa a, men yon sèl bagay m ap di nou mesye dam lasosyete. Pa bliye, m p ap batay pou kò m. M ap batay avèk van vante van. M ap batay ak Gran Sentak, Anperè Desalin. Tout sa k panse ka manyen kouraj mwen mal, Eseye pou wè si w kapab, pi devan si bwa pa p rèd nan moudon. Ou te gen yon gwo seremoni pou w te fè pou w te touye Ariel, Ariel pa.